Bondye beni nou. Se yon plezi maten an pou m salye nou. Nou kapab remake m gen yon souri sou lèv mwen. Men ou konnen Labib di sa pral tris anpil pou moun ki pral, k ap ri kounye a. Men ri m ap ri a, se pa yon ri tankou jan nou panse, tankou jan nou panse l la. Jis mwen jis ri ke kèk bagay mwen wè ki pa nòmal nan mond lan. Nan mond lan, mwen remake Ozetazini, ki ta reprezante kòm papa mond lan oubyen manman mond lan, isi ba la, e se sèl peyi ki grand pisans, ki reprezante grand pisans, malgre gen lòt yo ki pisans tou, men se sèl li menm ki alatèt. Sa vle di, li te kapab yon peyi ki pou mete lapè nan mond lan. Men lè nou remake, nou wè se sèl peyi ki vin okontrè, paske li vin parèt kòm se yon chèf divizyon. Li mete tout ti peyi nan mond lan tèt anba. Pwoblèm, mete youn ap goumen ak lòt. E m ap swiv, lè l fin mete tout peyi yo youn ak lòt, li brize, kraze, brize, epi peyi yo pa ka ini yo, epi m ap gade lakay li avanzyè, gen, yo touye yon nwa, epi manifestasyon kòmanse kraze, brize, kraze bank. Epi m ap fè yon reflechi, mwen di kèt. M t ap li yon pasaj nan Labib kote ki di nan Jenèz 16 vèsè 12, kote ki di pitit Izmayèl, pitit Aga a, Izmayèl, benediksyon Bondye te ba li a, li pral wa, l ap gen anpil lajan, l ap gen anpil wa k ap sot nan mitan li, l ap gen anpil lajan, y ap rich. E gen yon kote ki di, pitit sa yo, yo pral chache moun kont, epi moun ap chache yo kont tou. Epi li, m kwè nan menm pasaj la, li di l ap tounen yon bourik mawon, y ap chache moun kont, epi moun ap chache yo kont tou. Èske w pa remake w kay Tonton Sam fè pati bourik mawon sa ki ekri nan Labib la? Kòm se kreyòl nou pale, se bourik mawon m wè l. M pa konn si nou menm nou wè l yon lòt fason. Epi yo menm ki pou ta swadizan di mete lapè, yo pa ka met lapè. Epi m pa konnen nan yon entèvyou Tonton Sam te ale, mwen wè Tonton Sam leve bib sa anlè. Èske egzakteman Tonton Sam konnen kisa k anndan bib sa vre? Mwen menm m pa fin konn sa k anndan l. Men èske Tonton Sam konnen kisa k ladan l? Nou pa vin fè politik non, jis nou vin fè yon lojik. Èske se pa nan menm Bib sa a ki di, m kwè Matye 7, vèsè 7, ki di, Mande y a ba nou, chache n a jwenn, frape y a louvri pou nou? Epi lè m ap reflechi, m 2015 antre 2016, m frape nan pòt Ozetazini, malgre m te antre sou teritwa a ilegal, e m kwè tou, e Labib di, e m kwè Bondye te di chak kote n a pile, n a pran li kòm eritay nou. Èske se pou yon pati l te fè, men l te di pèp Izrayèl la, m kwè. Epi m wè m antre, apre 3 mwa yo maltrete mwen, yo met chenn nan senti m, yo met chenn nan pye m, yo divize m ak fanmi m, yo voye m nan peyi m. M gen kenpòt 4 an m pa ka wè pitit mwen. Èske Tonton Sam egzakteman konn sa k anndan Bib sa a? Lè l leve l anlè a, si l konnen sa k ladan l vre, nou swete li pou ta sispann avèk depòtasyon Ayisyen l ap voye lakay yo, oubyen kèlkeswa lòt nasyon yo. Paske pifò lamajorite nwa yo, se pen kontidyen y al chache, se paske lakay yo pa bon. Y al chache yon pen kotidyen. Alò nou pa di sa pou moun ki dilè, moun k ap fè gwo vye zak malonèt, Men sa ki antre kòm yon mizerab k al chache lavi a, nou ta swete Tonton Sam sispann avèk depòtasyon. Men si se pitit Ezaou yo, se pitit Izmayèl yo, lè l leve Bib la anlè a, se paske l konnen ki sa k prepare pou li pou dènye tan an. Alò, kòm anpil pastè di nou, e Jan 3 vèsè 16 la, yo pran l la, yo kenbe l, Bondye sitèlman renmen lèzòm, yo pran tout, yo melanje yo. Antoulèka, nou pa vin fè politik avè w. Jis nou vin bat yon ide ansanm avè w. Se te yon reyèl plezi. A chak fwa n lage yon ti videyo, w a konpati l avèk zanmi. Konsa w ap ban n fòs pou nou ka fè travay la. Ke Bondye beni w.